Nou raple nou avan Jovenel te mouri, li te di nou konsa sistèm sa gwo nèg anpil. Sa gen anpil tan depi Guy Philippe ap di menm bagay la, sistèm nan gwo nèg, li gwo nèg anpil. Lè Jovenel vin mouri, lè sa nou vin wè valè Jovenel. Men Guy Philippe vini avèk yon ideyoloji. M pa di se Guy Philippe ki sove Ayiti. Men, m vle nou konprann e m vle nou wè aklè ke tout sistèm nan kont Guy Philippe. Tout ansyen yo kont Guy Philippe. Sa vle di se paske Guy Philippe an favè nou. Eske se lè Guy Philippe mouri nou pral konprann lè yo tiye Guy Philippe nou pral konprann Guy Philippe te pou nou epi nou pral kriye nan televizyon nou pral di nou te gon bon grenn nou pèdil mwen m pa di nou pou nou pote boure ak Guy Philippe men si Guy Philippe vini avèk yon ideyoloji nou santi Guy Philippe vle travay pou nou an nou kolabore ak Guy Philippe paske sistèm sa gen 200 konbyen ane ap domine pa janm gen chanjman. Se toujou menm bagay la. Sa vle di, si nou menm Ayisyen, nou vle retire Ayiti nan sa l ye a, se pa lè yo tiye Guy Philippe pou nou konnen Guy Philippe te an favè nou. Se depi kounye a pou nou ouvè je nou klè pou nou wè Guy Philippe ap fè yon batay ki gwo nèg anpil. Guy Philippe nan yon batay ki gwo nèg anpil. Paske nèg sa yo. Gang nou wè yo, se pa yo k gang nan vre. Men gwo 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 gang yo, yo an kachèt. Gwo gwo gang yo, yo dèyè kamera. Yo sere. E se nèg sa yo, Guy Philippe ap batay kontre yo. M vle nou konprann batay la e m vle pou se pa lè lidè a mouri pou nou ba l valè. Men se depi kounya pou nou konnen batay sa a, se yon batay ki long anpil. Se yon batay ki mande solidarite. M p ap di viv Guy Philippe non, men m ap di viv ideyoloji Guy Philippe la. Paske jiskaprezan se li ki montre m ke li an favè nou. Jiskaprezan.